Pierre Espérance revele nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya gon plan k ap mitonnen pou fè chèf gang Vilaj de Dye a, Arnel J. Di Joseph, e sove nan prizon. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jodi a, direktè egzekitif rnddh lan raple se abitid ekip rejim sa a toujou ap fè bandi k ap travay pou yo chape nan prizon. San l pa t pale de ki kantite lajan chèf gang Vilaj de Dye ak Machan Desalin nan ta mande pou l kapab mete plan nan an aplikasyon, selon mesye Espérance ki t ap reponn kesyon Vladimir Maurice Ridore. Depi Anel anba men lapolis avèk lajistis, yo te pran ni lendi 22 jiyè 2019. Le 23 jiyè, li opere nan yon lopital nan kapital la. Epi le 24 jiyè, yo transfere li nan dcpj. Sou lòd pakè Pòtoprens lan, 16 out, yo voye l nan youn nan prizon ki nan depatman Lwès la. Se nòmal paske li pa ta kapab fè tout tan sa nan gadavi. Jodi a la, Anel repran kontak avèk gang li yo e li gen kontak avèk moun ki te konn kolabore avèk li, moun ke l te konn ap travay pou li. De gwo otorite nan Leta, e nan paleman e nan sektè prive a. Anel, pandan li nan prizon kote l ye a, li gen aksè avèk telefòn kounyela e li mande moun ke li gen kontak avèk li yon kòb, yon montan, m p ap di l kounyela, m a di l pita, pou li kapab kite prizon an. Nou konnen prizon nan kapital la oubyen nan peyi a toujou gen anpil pwoblèm. Moun ki gen kontak avèk, ki antre nan prizon ki gen kontak avèk gwo otorite, enben yo ouvri pòt prizon an pou yo, yo mete yo deyò. Nou ka pran egzanp, lè lapolis te fin demantle youn nan pi gwo gang ki gen anndan peyi a, gang Brandt lan, enben gen yon jou se ouvri yo ouvri pòt prizon an pandan yon wikenn, yon dimanch, yo mete Brandt deyò. Donk se sa k fè nou di sa k rive la a jodi a se pa yon senp neglijans. Se avèk konplisite otorite yo. Paske privilèj sa a Anel genyen jodi a kote l ye nan prizon an, li pa t genyen lè l te sou kontwòl dcpj, lè l te nan lopital la. Nou mande komisè gouvènman an pou li louvri yon ankèt e pou yo idantifye tout moun ki ap siveye Anel, ki an konivans avèk Anel, pou yo sanksyone yo. Gang sa a se yon gang ki pwisan anpil. Nou konnen ki kantite dega gang yo ap fè anndan peyi a. Li inakseptab. Nou denonse bagay sa a lè nou wè otorite yo pa bay enpòtans avèk lavi moun. Donk, se gang yo ki ap ranfòse anndan peyi a. E nou menm, jan nou te di li, depi jou yo pran Anel la pou rive jounen jodi a, n ap kontinye swiv Anel. N ap kontinye swiv dosye sa a, e se sa k fè deja pale avèk otorite yo nan pli wo nivo, nan lapolis la, nou pale avèk de responsab nan pakè a, e nou mande pou yo aji vit. Nou pa kapab tolere bagay sa a, paske nou konnen Anel te gen gwo relasyon avèk de gwo palmantè, li gen relasyon avèk ansyen prezidan, li gen relasyon avèk de moun nan egzekitif la, li gen relasyon avèk moun nan gouvènman an, e li gen relasyon tou avèk moun nan sektè prive a. Li te konn travay pou yo. Se yo menm ki te asire deplasman ni lè l ap sòti Latibonit pou l ale nan yon lòt zòn. Donk, nou di sa p ap rete konsa. Lapolis la, kòm APENA depann de lapolis, nou mande lapolis la pou li korije sitiyasyon sa a, paske toujou gen evazyon k ap fèt nan prizon, men poko janm gen pwosè moun ki enplike nan evazyon sa yo. Donk, nou di sa p ap pase. Kisa ki eksplike ke nan nivo Anel te trè rechèche kòm yon kriminèl notwa, jodi a li arete soti dcpj pou l pa nan yon selil ki wotman sekirize? Kòman l fè gen aksè avèk telefòn pòtab? Kote telefòn nan antre? Selil Anel se pa kòmkwa se yon selil ki livre a yo menm e ki pa sou kontwòl otorite APENA yo. Wi, li sou kontwòl otorite APENA yo. Kounye a, se pou y al idantifye avèk ki moun, li fasil pou yo jwenn sa, avèk ki moun Anel pale, ki moun ki te bay Anel telefòn e pou yo sanksyone yo. E se sa k fè nou di fòk gon ankèt ki louvri nan sans sa a. Se depi lè yo voye l nan youn nan prizon nan depatman Lwès la, li vin gen aksè avèk manm gang li, li vin gen aksè avèk de lòt moun li te konn ap travay pou yo. Èske l ap fasil pou otorite jidisyè yo rive tande Anel Joseph nan kad yon enstriksyon oubyen yon pwosè devan lajistis nan palè jistis Pòtoprens e manm gang sa yo kontinye ap teworize, kontinye ap fè lalwa? Èske l ap fasil piske nan moman n ap pale la menm genyen gwo detonasyon sou Bisantnè la? Nou konnen li pa fasil, nou konnen li ekstrèmman difisil, nou konnen lajistis la jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan nan kenbe enpinite, ensekirite avèk kòripsyon anndan peyi a. Nou rekonèt tou lapolis la. li limite, li livre a yo menm. Polisye yo ap viv ensekirite a menm jan avèk nou. Arnel fè prizon deja, 2010, 2011, jiska 2017. E pandan tout tan sa a li te fè nan prizon an, yo pa t janm jije l. Donk se yon evade e yo konn ki moun ke l ye. Olye ke otorite yo pran dispozisyon pou yo mete l sou gwo kontwòl pou l pa gen kontak avèk de moun ke li te konn ap kolabore avèk yo, e se sa nou wè k fèt, fè jounen jodi a, e se sa k fè nou denonse sa. Vwala direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance, ki fè revelasyon sa, plan k ap prepare pou fè Arnel J. Joseph e sove nan prizon. Li t ap pale nan mikwo Vladimir Maurice Ridore. E fòk nou di majistra Kafwon, li pa kontan ditou fason otorite yo ap trete dosye ensekirite a ki gen gwo enpak sou komin Kafou, men pa sèlman. Nou konnen n ap pale de yon wout ki mennen nan prèske mwatye peyi an, ki abandone, kote yo remèt li bay gang ki achte l lajan kontan. Majistra Kafou an, ki se tou prezidan FENAMH, Jude Edouard Pierre, kritike otorite yo, daprèzavwa yo pa gen ankenn plan, yo pa pran ankenn dispozisyon pou anpeche bandi fè sa yo vle nan Matisan. Se sa l denonse nan yon konferans pou laprès e l pale de yo bliye nan zòn sa a tou gen travay, pa egzanp gen faktori ki menase pou yo fèmen piske yo pa kapab fonksyone. E yon lòt pa, majistra Kafou an pale tou de yon ansyen kòlèg li nan tèt meri katye Moren an, Jean Eric Belliard ki mouri nan lopital Repiblik Dominikèn. Epi li anonse l pral pote plent kont tèminal Thor a ki derefize kontribye kòmsadwa nan peye lajan pou pèmèt redevans fiskal pa rapò ak komin nan, selon Jude Edouard Pierre. An palan de tèminal Kafou a, nou kòmanse wè sa deja, anpil machin nan ponp gazolin yo. Prezidan Anadip lan David Turnier konfime pou Radyo Kiskeya gon ratman gaz e li fè konnen Leta ayisyen dwe konpayi yo 7 milya goud e se 2 milya goud sèlman yo dispoze pou yo peye kouwè l ye la e sou dèt lan. Ratman gazolin ak dyezèl nan kèk ponp Pòtoprens, nou te konstate sa jounen jodi a. Epi n ap genyen tou pou n pale de plizyè lòt pwen nan aktyalite a, e ladan yo yon inisyativ Maryen, Maryen, Inisyativ Patriyòt Maryen, IPAM, nan Gran Nò, e te gen yon rasanbleman ki te fèt yè kote gen plizyè pèsonalite ladan yo ki te soti Pòtoprens ki te al patisipe nan rasanbleman sa, daprè sa korespondan nou nan Nò ap gen pou di nou, Gérard Maxineau. Epi lòt inisyativ sitwayèn pou moun Lasalin ki se de deplase nan pwòp peyi yo depi masak ki fèt Lasalin nan, nan ane 2018. E jodi a te gen yon inisyativ, yon klinik mobil de sitwayen te al fè, n ap gen pou n pale de sa. Epi nan aktyalite entènasyonal la nou prale kounye la. Endonezi bloke sikilasyon sou entènèt pou kapab kontwole sitiyasyon ki genyen nan Papwazi Oksidantal lan pou anpeche yon seri de enfòmasyon sikile ki kapab alimante emet e ki ap mande endepandans teritwa sa a. Boris Johnson, nouvo premye minis britanik lan ki li menm wè pa wè an oktòb Grann Bretay ap soti nan Inyon Ewopeyèn avèk ou san akò, apre l te fin rankontre Angela Merkel, rankontre ak Emmanuel Macron ki li menm fèm nan sa ki konsène l pa dakò pou gen fwontyè ant 2 Irland yo. E sou kesyon Brexit lan. Epi gwo polemik konsènan dife ki pran nan sa yo konsidere kòm poumon planèt lan, forè Amazoni an, sa ki fè Prezidan Bolsonaro akize dirèkteman ONG yo, li di ki ap gen konpòteman kriminèl ki mete dife sa yo pou yo kapab akize l paske l koupe tout finansman gouvènman federal Brezil la te konn bay jisteman pou zòn sa. Dezòmè li an favè pou yo koupe tout pye bwa, fè kay, epi pou eksplwate min, tout sa yo ki kont pwoteksyon anviwònman. E lòt pwen nan aktyalite a, fòk nou di tout asosyasyon anviwònmantal yo ap bòykote G7 ki pral fèt nan finisman semèn nan nan peyi Lafrans. Epi tansyon ant Japon ak Kore di Sid monte ankò. Etazini ap sere boulon timoun li pa vle ki pou antre ilegalman lakay li. Timoun sa yo anpil fwa yo separe yo de fanmi yo oubyen parèt pou kont yo. Ata vaksen kont grip Donald Trump derefize pou yo bay timoun sa yo. Etazini konfime Hamza Ben Laden, ki se pitit gason Oussama Ben Laden nan, efektivman li mouri, se sa Pentagòn konfime jounen jodi a. Fedor se non premye wobo imanoyid ki sanble moun Larisi ap voye nan lespas, k ap pran direksyon ISS lan, daprè sa Moskou fè konnen. Avè se nivo bagay senpleman. E bagay sa, m te toujou di l, jou m gen yon manch nan men m, yon lapolis gen an Ayiti, epi m pa manyen zam ankò. M ap toujou di l, ok. Sèl sa sèlman m te ka di w. M renmen nou anpil, ok. Salye tout mesye yo pou mwen. Epi tou, game nan se trayi la mouri la, ok. Trayi la. Depi w trayi la w mouri la nan 5 segond. Menm manman m ki fè m. Depi l ta trayi m jounen jodi an, l ap mouri. Ok. Sèl sa m te ka di w. M salye nou tout, ok. 5. Mwen te di w, yo se nan nou menm, Gran Ravin, se Gran Ravin ki pwoblèm nan, se pa Gran Ravin ki pwoblèm nan, jous se nou menm ti jèn k anndan Gran Ravin ki pwoblèm nan. Nou ta renmen renmèt zam yo pou n wè si Gran Ravin ap toujou rete pwoblèm. Potko konn si Anèl ta egziste. Ou te di, donk se la ou te di m kisa pou m fè kòm kon, kisa pou fè konkrè ansanm avè nou. M di Dosina, men sa pou fè. M di w w ap fè, w ap monte, w konprann, yon komisè, w konprann, yon komisyon dezameman, CEDDN. M di apre lè w fin monte CEDDN an, w ap rejwenn tout jèn ki nan geto, nan kad dyalòg, pou dyaloge ansanm avè yo, pou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou nou ka renmèt zam. Depi w antre ou jwenn a nou tap zòn yo, nou koumanse chita ansanm avè yo, nou koumanse jwenn maksimòm konfyans lan, kounye a n ap renmèt zam, ou konprann, moun ki sipès kòmsi ki sipèsta nan geto yo tankou mwen menm, nou ka lage m nan yon ti. M p ap gen pwoblèm. Men mesye, si n pa fè sa, Bagay la pral nan 4 kwen peyi a. Nou pral tande l Lasalin, nou pral tande l Bèlè, nou pral tande l Solèy, nou pral tande l nan 4 kwen peyi a. Lè sa ensekirite a pral etabli nan peyi a, lè sa nou p ap ka jere l. Li pral twòp pou nou, nou p ap ka jere l. Jounen jodi a sa w wè Dòsena? Si m manti, m konnen ou se moun ou toujou pale nan radyo, nan komisyon an, ou ka monte di m manti. Si e pa t sa m te di w, di m manti. Si e pa sa ti la kaporal lavi a te di w, di l manti. M vle pale avèk, m vle pale a konprann yon ta de moun k ap fè lonbi, k ap voye moute. Ke m wè se yon konprann tout peyi a men gen moun, nou gen zam se vre. Kòm ti nèg geto, kòm ti nèg geto nou gen zam. Men m panse si leta te pran reskonsablite l jounen jodi a nou pa tap ka gen zam nan men nou menm. Nou menm anpil ti jèn ki la a, gen ti jèn ki tap travay nan faktori, gen ti jèn w konprann ki te gen dwa konprann anndan lapolis la tou, gen ti jèn tou ki te gen dwa lan djab ki te gen dwa djobe yon djòb, gen ti jèn tou ki te gen dwa bòs mason tou sou kenenpòt fòm. Se paske leta pa pran reskonsablite l ki fè jounen jodi a la nou ka rive nan pwen n rive la. Ap di Krisla. Ou kòm ou fè gen ou gen 21 ane pral nan 22 zan wap kenbe zam. Ou pa egare. Politisyen ret politisyen. Konprann? Yon jeneral ret yon jeneral nan don geto. Ezekyèl. Nou konnen w konprann ou ansyen, ou konprann wap fè travay sa lontan. E tout moun baw respè, tout moun baw enpòtans ou tou. Tout moun bay Krisla respè. Ba l enpòtans li tou nan blòk pa l. M ap di kòm Jimmy Cherizier, ou se yon ansyen polisye, ou konn tout ti kaka chat mawon. Ou viv yon pakèt bagay. Ou konprann ou ansyen polisye depi sou 2004, gen yon pakèt bagay ki pase devan je w, ou wè kòman politisyen Ayiti fonksyone. M ap di Ska, ou viv yon pakèt bagay anndan solèy. Ou son moun ou konprann, ou konseye w ye, ou fè yon pakèt bagay nan vi w, ou konn yon pakèt istwa anndan Ayiti. Nou konn sa politisyen ye. Nou tout moun konnen politisyen e dyab, e baka, e bizango yo ye. M ap fè nou konnen tou, Nikanò, Sonsonn, Ti Jinyò, Matyas, Jouma, e Izo. Nou wè kòman tout bagay ap pase devan je nou mesye. M ap di nou yon grenn bagay mesye. Wè si n ap fè peyi, men fò nou konnen ti gason nou ye. Si n p ap fè peyi, Nou lage kò nou, n al lage kò nou ba yo touye nou pou bon zanmi, konprann kò nou, konprann nou santi n alèz e nou k ap wè l tande. Wè mwen menm n ap kite m la. Wè si n konnen konprann. Nou orijinal, nou safe. Ayiti! Anba lo, anba sanpwèl sa yo e nou k pral wè l. Jounen jodi a, ban m di nou yon grenn bagay mesye. Wè mwen menm, m konprann tout anyen. Mwen m pa egare. Konprann kou di, konprann, patnè a fè mizik la, m pa egare. Je m pa nan bouda m. M wè trè byen. Sa k ap pase nan peyi a nou wè l. Poukisa jounen jodi a, gen moun ki di, nou di gen lapè, konprann, pa gen lapè, se perèz pi rèd. Konprann se moun k ap mouri pi rèd. Mezanmi nou fè mouvman. Pou fatra t nan peyi a, konprann, n ap mache sou fatra, n ap mache sou salte, pandansetan nou fè lapè. Kòman n ta vle mesye pou n ap gade sa lan je? Pou n pa ta revandike. Jounen jodi a, moun ap mouri lan, moun t ap mouri nan peyi a, nou pa t janm tande, konprann, gen ta de moun k ap revandike. Y ap boule moun, nou pa t janm tande gen moun k ap revandike. Lafwa dènye, m te wè 509 pran lari, yo kraze, yo brize, ou pa janm tande, konprann, gen moun ki di, konprann, pou moun, konprann, Leta pran responsablite yo fè ta de bagay. Men si jounen jodi a, mesye, n ap rele anmwe pou fatra k gen nan peyi nou mesye. E yon pakèt moun k ap fè lonbi, k ap voye moute, se moun ki vwayaje, ki wè kòman peyi fèt, ki konn sa k peyi. Tout politisyen Ayiti mesye, lè bwa mare mesye, tout voye pitit yo aletranje mesye, nou toujou rete nan geto a la wi menn. Nou toujou ret la nan geto yo. Kòman ta vle jounen jodi a pou n fè yon bagay konsa, yo pa tande, yo pa tande telefòn moun pèdi, yo pa tande moun ki pran bal bò bouda k al lopital, yo pa tande yon moun ki pran yon souflèt, yo pa tande gen vyolans ki fèt. E tou pou jounen jodi a yo di w, konprann, nou fè bagay ki mal. Kisa k mal nou fè la? Bon, lè moun te konn ap mouri 24 sou 24 nan peyi a, mesye, nou pa t konn tande yo konprann okenn moun ap pale sou sa. Kounye a la pou jounen jodi a, mesye, pou nèg, pou konprann, pou yon ta de jounalis gen kè pou y ap fè lonbi, konprann, sou sa G9 fè. Se yon peyi moun ap viv. Poukisa jounalis sa yo pa rele anmwe pou kòb y ap prete pou 30 an yo? Pou kòb y ap prete pou 32, konprann, pou 32 zan yo? Pou kòb y ap prete pou 40 an yo? Poukisa jounalis pa rele anmwe pou sa? Poukisa jounalis pa rele anmwe lè zam ta prale anndan palman an? Lè bagay t ap kraze anndan palman an? Poukisa jounalis pa t rele anmwe pou sa yo? Mwen menm, sa m wè peyi sa, yon peyi biznis li ye. Tout moun wè ka konprann ki jwenn yon posiblite pou yo fè lonbi sou yon ta de bagay, jous se pòch yo t gentan bèl. Mezanmi, pa gen entèlektyèl Ayiti. Pa gen moun ki vin la pou defann peyi Ayiti tande. Pifò moun wè k ap viv Ayiti, depi yo antre nan ti djòb leta, yo tou konnen yo se wa, y ap defann pòch yo. Bagay yo te ka pale konkrè pou peyi a, ki pou ede peyi a, yo p ap pale l. Men se voye moute, fò ta de lonbi, konprann, pou fini a ti jèn. Sa ka rive, n ap viv lan yon peyi. Ayiti e pou nou l ye, e pou nou l ye. Li pa pou lòt moun. Ke nou konnen nou se Ayisyen. Men si nou menm jounen jodi a, n ap reflechi pou nou wè, nou se ti nèg geto. Senatè, depite, nèg yo anprann achte kay yo byen chè aletranje. Moun nan majistra, l achte kay li byen chè aletranje. Kounye a la nou menm, ki bò nou anprann, tout bwa, tout bwat mare, prezidan pou prezidan, nou toujou la. Nou rete a ti mas pèp la toujou la. Gad yon mouvman nou fè. Poukisa yo pa pale de kantite pèp ki te nan lari a? Yo pa pale bagay sa yo monchè. Si yo pale bagay sa yo monchè, y ap ba nou twòp glwa, twòp respè. Ou wè ki kantite moun ki te nan lari? Epi tou pandansetan, yo pa pale de kantite moun ki te nan lari a non. Yo di w moun pè. Bon moun pè tout moun sa yo te nan lari. Pa gen lapè tout moun sa yo te nan lari. E lagè te gen moun sa yo te nan lari. Mwen menm m ap di nou yon grenn bagay. Mezanmi, nou se Ayisyen mesye. Nou vwayaje mesye. Nou wè kouman peyi fèt. Pa vin voye moute la. Si n ap vini a yon ide pou Jenèf mesye, mesye ekri, e konprann, ekri Jenèf. Nou pase nan chak geto, nou fè yon ta de mesaj pase. Si on pran yon sant de fòmasyon n ap kreye, n ap kreye anndan Jenèf, ki pou fòme nou, konprann, ki pou ba nou yon plis enfòmasyon, ki pou ba nou plis yon ide, pito nou ta fèt kon, pito nou ta fè l konsa.